Li fè 8 è 20, nou devan legliz Batis ri de la Réunion, kote gen yon kidnapin ki te fèt maten an la nan moman ke n ap pale ansanm avèk nou la, kote ke n ap gade mak san atè a, ayi mak san, e mak san ke n ap gade atè a la, rive devan legliz la. Sanble se devan legliz la sa fèt la, pandan ke nou kapab di ke moun yo t ap antre anndan legliz la. Men, daprè sa ke nou tande nan lè koulis, yo fè nou konnen ke se yon madanm a mouche ke ki nan yon machin, ke pandan ke yo pral desann, e nèg yo tire l, e yo pran madanm nan, y ale avè l. Nou pa konnen èske moun nan mouri ou non pa, men kanmenm moun nan pran katouch, men tout mak san yo atè a devan legliz la pou rive nan lari a. E se konsa ke pa gen temwen ke ki vle temwanye nan mikwo laprès nan moman ke n ap pale avè w la la. Sa ke n ap gade atè a se mak san. Men dan lè koulis yo fè konnen ke yo ale avèk madanm nan, ke yo tire mesye a. Men nou pa konnen èske mesye a mouri ou non pa, èske yo kouri lopital avè l. Sa vin rann ke legliz la pa fonksyone nan moman an, li ouvè a demi pòt, li ouvè a demi pòt. Bon, tout moun ap konsète, nou kapab di ti gwoup moun ki vin legliz, y ap konsète antre yo menm. E gen yon mesye ki di kwa ke yo te di yo piga yo desann, poko desann, se sa ke nou tande dan lè koulis. Men pou le moman n ap pale avè w la. E pandan kidnapin nan ap fèt la, gen moun ki di kwa ke piga nou kouri e piga nou desann machin pa nou, yo ka panse bare nou pral bare yo, e nèg yo gen dwa tire nou. Bon, se konsa sitiyasyon an, nou kapab di, t ap evolye devan legliz Batis nan ri de la Réunion nan moman ke n ap pale avè w la. Ebyen, n ap rete sou plas an ka ke n ta jwenn yon temwen ki te ka temwanye nan mikwo laprès, petèt nou t ap kapab konprann plis sa ke ki sot pase la. N ap rete sou plas an ka devolisyon.